Nèg chita, nèg ap travay. Nèg pa wè pyèsonn nèg nan kanton an jodi a. Men se nèg ki renmen bwè ti kòk li wi. M se nèg mesye la, m ap frape vakabon, m frape vakabon men di. Lè m rive mesye, tande gen mèt chèren. Mèt chèren ta parèt la, jodi a, sa m fè? M se nèg, men m frape, m frape l, m ap fout frape l, e m se nèg ki fè, m fè kou tou wi. Ala, M chante tout kalite de mizik, m se nèg ki fè tout mizik la m chante, m fè, m di, m chante m ap chante blakawout mwen, m di bon m blakawout mwen, epi boutèy mwen nan men m epi lè m soti m pa wè pèsòn nèg, m di mesye oo, kanton an blan jodi a, epi ti gòg mwen nan men m epi lè m rive yon kote m pran ti kout gòg mwen, epi m bay. Gen kòk nèg m tande yo di ki rele kòk kanyèy a. M se nèg pou m frape nan zo. Nèg sa yo di m fè kou karate, men m pa konn si l fè kou karate vre. Lè m avè l nou frape. Epi lè m frape avè l, m ranje chapo m. Epi m di ti gason, jodi a m avè w, nou fèt pou nou pran kou, jodi a m ap travay jodi a, m pa nèg ki ka pran anpil tan pou nèg pral frape m pou l kraze zo m non. Gen nèg m tande yo di lòt ti ki rele ti frechèt toujou nan fouk la. Nèg sa pa janm mache pou kont li. Men mwen menm lè m pran kout kleren. Ay! M pran kout kleren epi lè m desann pou m ay parèt sou nèg m tande yo rele ti frechè a. Nèg sa se li m ap frape anvan an premye. Epi m konnen m gwo ponyèt. M se nèg ki ka fè. Epi lè m danse m fè. M se nèg lè m ap danse m danse bèl mizik mwen. Epi m danse koupe kloure m tou wi. Mwen m se nèg m fè tout epi ata lang mwen m pale, m pale yon pakèt lang jan w wè m. M pale tout lang ki soti nan latirè. Jodi a la m gen pou m al wè nèg ki rele ti frechè, mèt chèren ak kòk kanyèl. M bezwen frape a nèg sa yo jodi a. Pou m wè ki nèg ki bay. Jodi a m sot travay la, m bouke. M pa konn lè m rive lakay la, la kisa m pral jwenn. M se nèg ki pa konn jwe a moun yo mwen menm. Ay! Ay, ay, ay! Oh! Kouman w ye la patizan? Ah, m bon! Soti m nay. M nay la. Gen mò la, w genlè sou. Hey, m pa sou men. M ap pran kyou. M pa bwè. Kaka kleren, gen mò la w sou. Ah, monchè, m pa kaka kleren, monchè, mwen menm. M pa kaka kleren, monchè. Pa ka di m. Msye nèg. M gen bon, m gen bon pa. Non, m pa bezwen kenbe m, non. M gen bel. Non. Sa w gen la? M kapab. Genlè sou. M kapab, m pa sou. W ap travay, w ap bwè, m nan dwa site non djò kanè. Bon bagay. Ti frechè, bay bèt seren. Sa w gen la? Sa w gen a nèg sa? M se nèg ki danse tout kalite de mizik. M se nèg lè m ap danse. M danse tout mizik. Epi lè w wè, gade, m fè sa. Lè w tande yo di w konsa, ou tande koupe kloure. Lè m tande m ap danse koupe kloure, se konsa m fè. Epi tout medam yo kontan sa m ap fè a. Epi m se nèg ki pale tout lang tou wi mwen menm. Pale tout lang. Ki lang ou pale? Oh, m pale tout lang nan natirèl la, nan nati a. Ah, m pa konnen. Depi lè m konnen yon sèl lang m konnen w pale. Ki lang ou vle m pale pou ou tande pou wè si m pale lang? Manman, kreyòl, bagay sa yo, m pa konnen w pale lòt lang non. Oh, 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 ou pa konn sa? Ou pa konn sa? Mwen menm wi! Mwen menm wi! M pale lachin, m fè yon ti pale. Aga yo cho cho a. Oi, jat bre gade gani buku chat chat. Bravo ni bu bati bu waka wa chat. Uka uku du jat. Chama, chama, chama. No, you will do that. Uku ka kodi, uka bu du jama kamana chop. Uku du gamana gami ni wakat. Chama wa. Wey, ou genlè sou. Aba pale tout lang vre. Aba ni chat. M gen vye chapo m, m pa ka kite l non. Sa koute lajan wi, lajan wi. Hey, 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 fè sa. Pa site non Djo Kannèl. Wè mwen menm, se ti frechè m p ap di w anyen. E sa m bezwen, e sa m bezwen. E m bezwen frape Yandi. Yandi m bezwen frape. Ben ti Mika mawon a tout djo kannèl wi. Ou pa wè? Konsidere non nèg yo konsa. Ou pa wè? Ou pa wè? Apa w se yon nèg ki konn radòt. Oh! Apa bagay konsa. Ou deja mouri. Depi e sa w ap fè w deja mouri. Sa, m gen sa. Pito jere ti travay ou pito tande papa. M gen sa. Ke m pran yon bagay. Depi maten m pa pran anyen non. Fè m pran yon bagay. Ou fou, ou fou. Si w si m wè w konsa ou bezwen bat djo kannèl, ou fou. M pral di w kounya. Ben 54 sou li menm pou kò l. M pral di w konsa. M pral di w. Di m, di m. Kanpe, kanpe. Wi, sa w pral di? M gen sa. Ban m kanpe devan pou pa. Sa se pou kòk kannèl. Lè m fè kòk kannèl. Lè m fè sa. Wi. Epi m di kòk kannèl. Ou pa fè kòk karate. Pa di anyen non, m kanpe lwen pase m konnen w a yon kaka klen m ap konbat. M pa vle w pou fout mwen kout liy nan tèt mwen, m kanpe lwen. Wè sa! Sa se pou nèg yo di m konsa ki rele Mèt Sèren. Mèt Sèren, m pran Mèt Sèren. M di Mèt Sèren m fè sa. Sa w gen avè w? Sa nèg sa yo gen avè w menm? Nèg sa yo, yo radòtè twòp. Nèg yo pale anpil, anpil, anpil. A vle di, ou vle di manchèt sa e pou koupe tèt mwen? Hein? Bon. Ha! Sa gen bon dan, men yo di m konsa, tande, ti frechè toujou nan fouk. Pandan se tan la li nan fouk la, m se nèg m konn nay. M konn nay. Ay! Sa w vle di pa la? Plantè, sa e pou koupe tèt mwen?